Salut tout le monde, se Mimi, si w fèk rive sou chanèl la, m ap swete w byenvni e byenvni nan videyo jodi a. Ou menm k ap gade videyo a ki pako abòne, m ap envite w, envitasyon espesyal pou ou abòne, subscribe a chanèl la, silvouplè. Nan videyo jodi a, m ap prezante nou kòman w kapab fè yon mask anti-âge lakay ou, ok? Mask sa se ke n ap gade la, se yon mask anti-âge ke li ye, l ap adousi po w, l ap klarifye po w, si w gen yon pati pli fonse, youn pli nwa, l ap vrèman fè tout vini menm koulè, ok? Se yon trè bon mask anti-âge ke li ye, paske ou gen dwa gen 20 an, ou sanble yon moun ki gen 30 an, 40 an, ou gen dwa gen 20 an, ou sanble yon moun ki gen 30 an, ou gen dwa gen 40 an, ou sanble plis, èske w konprann? Tout depan. Donk vwala, donk nou oblije pran swen kò nou. Se pa fòt nou, men se sitiyasyon lavi a, epi se evolisyon tan osi vin fè ke nou nan fè tout bagay sa yo. Nou konnen granmoun lontan yo te konn nan tout tralali tralala sa yo? No, yo pa t konn nan fè swen, nan fè gomaj, no. Yo gen menm, gen ki menm konn ap benyen avèk fèy epi w wè po yo vrèman bèl, vrèman enpekab. Èske w konprann? Men nou menm avèk tout sa n ap mete sou po nou, tout vye krèm ke n ap achte, nou pa menm konn kisa ki ladan yo n ap mete sou po nou, epi savon ke n ap benyen, nou pa konn kisa ki ladan yo n ap mete sou po nou, epi lè w gade w wè w te gen yon bèl po, w gade w wè po w chanje, otomatikman po w chanje, ou pa menm ka konnen kisa k ap pase sou po w. Epi pa rapò a nou pa gen tan travay, kouri monte, kouri desann, ou pa gen tan pou w pran swen kò w. Epi avèk tout sa n ap manje, vye bagay n ap manje deyò, nan KFC, nan McDonald, èske w konprann? Donk, tout bagay sa yo, tout sa nou manje aji sou kò nou. Tout sa nou manje aji sou figi w. Donk, ou oblije nan fè swen, nan fè gomaj sou po nou, ok? Se pa fòt nou, men sitiyasyon lavi a mande nou nan sa. Ok. Donk, gomaj sa, l ap vrèman ede w a fè po w vin pli bèl epi vin pli jèn. Donk, ni gason, ni fi, ou kapab fè melanj lan pou w aplike l sou po w, epi w ap jwenn rezilta. Donk, si w enterese, m ap envite w a gade videyo a jiska lafen. Kòmsa, w ap kapab wè tout kòman mwen fè pou mwen fè melanj sa pou w aplike sou po w, pou w kapab rete jèn. Nan videyo jodi a, men tout engredyan ke w ap bezwen pou w kapab fè mask la. W ap bezwen yon ze. Nan ze a, kòm nou wè, mwen kase l deja, n ap pran jòn nan pou nou kapab fè mask la. Men si w vle, ou kapab mete blan osi, sa pa pwoblèm, paske blan l ap vrèman retire tout pwen nwa ke ou genyen sou figi w yo. Menm lè w pa wè yo, men lè w apwoche byen sou figi w, w ap wè tout pwen nwa yo sou figi w. Donk blan l ap vrèman ede l al retire l. Epi ze a li menm, an globalite, l ap vrèman pwoteje lepidèm kontre vyeyisman prematire. Kòm mwen di nou deja, nan po ou genyen 3 kouch nan po ou ki se ye lepidèm, dèm, lipodèm. Men premye kouch sa ke w ap gade la, se li menm ki lepidèm nan. Donk, l ap vrèman pwoteje l kontre vyeyisman ke k ap vini. Ok? Donk, vwala. Aprè, w ap bezwen aloe vera gel, ok? M pa moutre nou mak la paske ou pa oblije pran aloe vera gel ki tout deja prepare yo, se paske m pa genyen aloe vera, se sa k fè ke mwen pran gel la dirèkteman. Men franchman, si ou kapab pran, achte aloe vera dirèkteman nan shop ki pa koute, li pa koute chè, li bokou, bokou mye paske aloe vera li menm li gen bokou byenfè ladan ke ou kapab fè, ou kapab sèvi avè l. Ou ka manje l, li bon pou yon ekip bagay, ou ka manje l, ou ka pase l sou cheve w, ou ka pase l sou po w, ou ka pase l sou vizaj ou dirèkteman, san pwoblèm. L ap vrèman ede w nan tout sans sa yo, l ap vrèman adousi po w, l ap nouri po w, epi, sitou ou menm ki genyen po sèch, lè w pase aloe vera jèl la ladan l, osinon aloe vera dirèkteman ou pran l, ou koupe l, ou pase l sou po w, l ap vrèman ede w, ou konprann? Donk, toutotan ke ou ka fè l avèk frèch la, ou mèt fè l avèk frèch la. Mwen menm, mwen pa gen frèch la. Mwen oblije pran jèl la dirèkteman pou mwen mete l. Ok. Epi aprè, n ap bezwen myèl. Ok. W ap mete myèl la ladan l. Myèl la, nou konnen myèl la li vrèman bon pou akne. Donk, ou menm ki gen akne, ou kapab fè swen detanzantan avèk, padon, avèk myèl la. Epi se yon antibakteryen osi. Se yon anti-âge osi, donk, l ap vrèman pwoteje po w, l ap anpeche tout bouton vin poze sou po w. Donk, toutotan ke ou ka fè li pli souvan avè li, se fè yon swen avèk myèl la sou po w, epi l ap vrèman fè po w vin dous kwa. Ok, mentnan pou nou fè preparasyon an, mwen kase ze a deja, epi answit, tou senpleman w ap mete enpe de myèl. Ok. Ooh. Pa bokou, paske ou pa bezwen tout melanj sa pou ki sa w genyen nan figi w konsa. Li twòp. Apre w ap mete jèl la. Ok, w ap mete enpe jèl. Epi si w genyen aloe vera dirèkteman, epi w ap, ou konnen, w ap koupe l, epi w ap grate l pou w kapab pran jèl la pou w mete ladan l. Epi lè w fin mete l ladan l, w ap bat li byen bat. Epi apre, w ap aplike l. Pou w aplike l, meyè fason pou w aplike l, m ap montre nou an videyo kòman pou w kapab fè, pou w kapab aplike li. Ok? Vwala. Se bon, se tou, li gentan prè. Ok, pou fè aplikasyon mask la ke nou fèk sot fè a, w ap aplike l avèk yon koton, osinon w ap aplike l avèk yon bwòs konsa. Ok? Epi w ap vin pran melanj lan ke w te fè a, melanje li byen melanje. Chou! Li tonbe. Ok, bon, se pa grav, mwen gen yon rès ki rete. Vwala. Mentnan w ap pran pwens, w ap mete ladan l, e aprè, w ap vin aplike l sou vizaj ou. Pa bliye, a chak gomaj, swen ke ou fè sou vizaj ou, sou figi ou, pa bliye, toujou pase l anba kou w byen. Ok, pase l anba kou w, konsa aprè, w al benyen. L ap clean po w byen clean. Sitou moun ki genyen bouton sou po. Kòman pase l? Ya, kòman pase l anba zye w? Ok. Byen. Epi aprè se bon. Ou kite l poze 5 jiska 10 minit. Mwen m ap kite l 5 minit. Epi se bon. Se bon. Se bon, se fini, lè w fin fè melanj lan, epi pou w aplike l, w ap aplike l avèk yon penso kòmsa, osinon avèk yon koton. Men, avan ke ou aplike mask sa, w ap bezwen pou w fè yon sona fasyal. Donk, sona sa, m ap montre nou, rete branche, ok? Donk, ou menm ki pako abòne, abòne, epi kòmsa, lè m mete videyo kòman pou w fè sona fasyal sa, avan ke ou aplike jan tip de swen sa yo sou figi w, ou oblije fè. Si w pa gen tan, ou gen dwa aplike l dirèkteman kòmsa. Ok, men si w gen tan osi, li vrèman enpòtan pou ou fè yon sona fasyal avan ke ou fè, ou aplike swen sa sou po ou. Ok? Vwala! Donk, se bon, li fini, w ap aplike l sou po w, w ap fè li omwen 2, 3 fwa nan semèn nan. W ap aplike l epi w ap kite l poze yon 5 a 10 minit, epi apre, w ap lave figi w byen lave, ok? Epi, vwala. Donk, se bon. Mwen swete ke nou te enjoy videyo a, mwen swete ke nou te renmen l. Mèsi bokou le fèt ke ou pran tan pou gade videyo a jiska la fen. Mèsi bokou a tout moun ki deja abòne, ou menm ki pako fè sa, envitasyon espesyal pou ou, m ap envite w abòne, subscribe a chanèl la. Silvouplè, pa bliye kite yon like, kite yon kòmantè pou mwen, pa ezite pataje videyo avèk yon zanmi, yon fanmi ki vrèman nan bezwen, menm jan avèk ou e avè m. M ap ba nou randevou pou yon lòt videyo. Bizou! Bye!